Lè m fin jwe, m ap dechapiye speaker tou wi, pou yo pa jwe. Ah bon? Djaz papa m wi. Sa w di m la? Sa w di la? Konpetisyon an li nan mind mwen, nan anndan m. Kòman w ap dechapiye speaker a? Sa vle di w ap deploge lòt djaz la? Non. N ap, wi, lontan, oh, lontan ou konn bagay sa nan biznis lan. E kounye an, e kounye an nou kite sa, nou kite. Eben, m gon voice la kote ke Arly Larivière ap di ke nèg yo parèt yo dekonekte on seri de bagay anndan djaz li a. E se avè nou, se avè nou ke li t ap pale. Ki ane? Ane sa? Ane sa, yeah. Nou monte New York City, nou pral jwe avèk Klass. Klass te fèk parèt. Devan Richie, devan tout nèg yo nan lòbi an, m di misye, wè, wè sa w di la, Klass p ap jwe aswè a. Oh! Sa w di m la? Epi m ale, konsa. Epi m ale, m jwe anvan. M annik fin jwe, misye ap veye m. Men se yon rat m ye, m gen teknik mwen, m nan kal. Nèg, m ap so, yon pwofesyonèl de nan dekonekte. Lè m dekonekte Klass, demen maten m desann anba a, m di nèg yo se mwen ki fè l. Epi m kanpe mi m. Sa w di m.